Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a. Si w fenk dekouvri chanèl sa, n ap di w abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an. Salut et bienvenue sou Black Fozo Prod. Donk, jan ke nou wè a, e nan videyo sa gen de sekrè ke nou menm nou pa wè. E avan tou nou kòmanse, n ap mande si w poko fè sa, just abòne ak chanèl la pou pa rate okenn nouvo videyo, epi aktive ti klòch notifikasyon pou w ka rate okenn nouvo videyo nou poste sou chanèl sa. Donk, gade videyo a jiska lafen pou w kapab konn tout sekrè ki gen nan videyo sa, tout ti detay nèt de videyo sa, kòman videyo sa ye, kilè Wendyy ap lage yon lòt ankò, pou w kapab konn tout bagay nèt. Si w poko konn sa, mèt abòne, epi n ap fè w konnen tout ti enfòmasyon sa yo nèt. Chak lè nou pral poste yon nouvo videyo, YouTube menm l ap tou anonse w sa. Donk, e lè nou byen gade la, nou wè nan 14 minit, videyo a te rive plis ke 50 000 view. Li te fè 52 000 view pandan 14 minit, pandan li te poste sou YouTube. Sa se yon gwo, gwo, gwo rekò. E lè videyo a te vin rive nan 20 minit, li te rive nan 70 000, plis ke 70 000 view. E lè n ap gade la, nou wè l plis ke 70 000 view sou YouTube. Donk sa se yon gwo, gwo, gwo rekò. Donk nou poko pale de sekrè ki gen nan videyo a non, men n ap ba w tout ti detay de videyo sa. Donk e lè nou byen gade la, nou wè nan 14 minit, videyo a te rive plis ke 50 000 view. Li te fè 52 000 view pandan 14 minit, pandan li te poste sou YouTube. Sa se yon gwo, gwo, gwo rekò. E lè videyo a te vin rive nan 20 minit, li te rive nan 70 000, plis ke 70 000 view. E lè n ap gade la, nou wè l plis ke 70 000 view sou YouTube. Donk sa se yon gwo, gwo, gwo rekò. Donk nou poko pale de sekrè ki gen nan videyo a non, men n ap ba w tout ti detay de videyo sa. E avan ke videyo sa li menm li te poste sou YouTube, Wendyy te gentan fin pale nou ke l ap pral lage yon videyo, l ap pral lage yon bagay. Men kanmenm se yon videyo ke l lage sou YouTube. Donk, n ap pral gade ansanm ti bout videyo sa. Donk, si ou menm ou potko gade l, w ap tou pwofite gade videyo sa la ke li te di se 3 minit 3 zèdtan 3 segond. Se lè sa l ap lage videyo a sou YouTube. Donk, nou pral gade ansanm la kòman sa te ye. Donk, jan ke nou sot wè la, li te di ke le 9 fevriye, li gen yon sipriz pou nou. Le 9 fevriye, a 3 zè, 3 minit, 3 segond. E se sa ke li vin fè nan 9 fevriye sa la. E ke li fè yon bèl, bèl, bèl rekò sou YouTube. Donk, nou pral pati pou premye sekrè. Donk, premye sekrè ki gen nan videyo a, se ke Wendyy di konsa ke le 3 mas 2021, li gen yon lòt sipriz ankò. Donk, li te di a menm lè a, 3 minit, 3 segond. Se nan menm lè sa ankò, 3 zè, 3 minit, 3 segond. Sou YouTube, l ap disponib ankò. E donk, mèsi anpil paske w rive nan fen videyo sa. E sa n ap mande w pou fè pou nou, se bay videyo a yon like epi pataje videyo a sou tout lòt platfòm nèt ki genyen. Epi abòne ak chanèl la pou w ka fè pati nan fanmi sa.